Oh, Penky, sa w genyen menm? Monchè, bagay kowona sa a monte tansyon m 18 kara. Kowona sa a, li fè nou mal. Kèt mesye depi avanyè, sa va fè 2 jou, janm tande absans nou. E nou te gon kote n t ap prale. Kèt. Misye pa janm rele m, pa janm ekri m yon tèks menm. M ap rele l, m pa ka jwenn li. Li genlè chanje sim menm, m pa konprann non. Kèt, sa m ta fè la menm? Waw! M pa konprann misye, m al lakay li, m pa janm jwenn li. Men misye ap rele m la wi. Alo! Kèt, sa se yon bip li ye. Ala m sot lakay li a m pa jwenn li, sa se nan baz la m pral jwenn misye. Bon. Oh, Penky, sa w genyen menm? Monchè, bagay kowona sa a monte tansyon m 18. Menm kouri avè m lopital. Dat sa m ap frape a m pa ka jwenn misye. Kèt. Se ke l ap manje. Wi, wi, se kiyès? Baz ou menn, on ze menn. Sa k gen menm, koze menm. Koze baz. Ou pa konn non. Bèl sa menm. Ou konnen m te pran ti radyo. Genlè epidemi dlo, konprann? Bon dlo k parèt. Ou mèt chita tou? Chita non, chita, chita. Non, genlè se pou yon chèz. Chita baz, m di w chita, chita. Ale. Sa w konnen menm? Talè, talè, talè baz, talè. E pa menm tou nou pa ka pase, sa w genyen? Bon. Bòs Maso, e mwen gen mèt nan men w? Anyen. Ou te ka di m vin ak rad travay mwen menm. Oh. Baz, talè, ban m fin fè sa m ap fè a. Apre sa. Enjenyè, kilè w al etidye sa? A tande m non, woy, sa w gen la? Enjenyè, e? Ou pa wè talè a la ou t ap ban m lanmen ou wè m pa pran l? Mesye, ou manke fè m nève devan la. Ok. Baz, gon viris. Rele kowona. K ap fè aktyalite. Wi. E kwè viris se sou tèt nou a te mete. Ah, n ap pale bagay serye avan w nan yon sijè. Gon viris ki rele kowona. K ap fè aktyalite nan mond sa. Pa jou, plis ke santèn moun ap mouri. Ou tande? Pa jou, wi. Sa vle di ke, wè viris sa? Haa, pitit gason. Bon, gon slogan ki di, simityè pa janm refize. Genlè, simityè a ap resi refize, bòs. Ah, ou konnen. Selon jan. Di m pa jou gen plis ke santèn moun ki mouri. Anben, chak jou yo ap antre yon santèn moun nan yon simityè, men sa va. Oh, an palan, m te bliye fè yon bagay. Sa k genyen? Paske jan yo pale avè m lan, yo di. Men kon se gen pwoblèm. Ou ta ban m ti sa m fè radyo, ou konn yon bagay ki rele kowona, m pa an kreyòl li konsa an franse. Nenpòt jan ou bay. Klike sou nenpòt rezo. Epi, make. Ou pa w ap di rezo sou platfòm nan. Rezo sosyo men. Sa vle di, e YouTube, Facebook, tout sa men. Konprann? So, annik klike coronavirus. Epi w ap wè pi laktyalite. Bon, pou nou fin kontinye pale, vini pou m al, pou. Ou al lave men. Ya. Depi gen lave men gen manje. Men, jan m te grangou la bòs. Bon, m kòmanse esplike w, bòs. Jodi a fè 4 jou depi m pa manje. Sa m fè pou ou? E pa men w vin pou m lave? E a pral vin di la, e baz. M pa p ba w manti. Ey, di sa k fè ou vin ban m lave men la men. Genlè avan m vin la m te priye Bondye. Ou konprann mwen? M te konn wè baz. Adan e la non. Hey! Anben, men w ap fè plezi a la. Si w wè sa baz, pa gen anyen, pa gen anyen men. Ou wè tande men. Ou wè, di w sa k fè m la, m ba w lave men. Sa vle di, menm si w ta genyen l, Viris la, w ap tou kite l deyò. Ou konprann non la, non, non, non. Konn gen viris. Wi, telefòn ki konn gen viris. Chita frè. 4 mwa bòs. Depi w mete l sou lòt radyo, se telefòn. Ok. Gen viris wi. Tande wè. Viris sa gran vin ekri sou TV. Ay yo. Poze. Sa fè 2 fwa frè m sa pa renmen sa non. Di, wè si m al lakay mwen, di m al lakay mwen. Ah, m ap pran bon mezi. Tande men. Wè viris sa? Talè, talè, ou fin fè m lave men. M pa wè sèvyèt. Ah, tande. Ou pa gen prensip pase m. Non, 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 kite l sèch. Paske, wi, kite l sèch. Sa k pa di w sèvyèt m pral ba ou a, li te ka gen viris la ladan. Hein? Ban m di w. Wè, viris sa tèlman frajil. Gade. Menm si yon moun ta genyen l. W ap tande m? Menm si yon moun ta genyen l, li t al lakay ou, ta met men an nan pòt la. Senpleman. Ou menm ou pa t konnen, w al manyen pòt la, ou tou genyen l. Moun nan vin lakay mwen monchè. Bon, yo pa janm tande chodyè a fri lakay la pou yo vini. Ok. E poutèt sa yo tou ret lakay ou. Tankou menm ki sot fè m lave men m la. M gen espwa mwen. Non ya espwa. Se règ. Se règ la. Fòk ou toujou lave men w. Paske yo di w piga w fwote zye w anpil fwa. E men w. Piga w alò mete l nan bouch ou. Fwote je la nan tou otomatik li ye bòs. Se pa li pase ou pase li. Non baz, non, non, non. Imedyatman, bon, wè menm la men yo pa, yo pa pran. Konprann? Respè a se a pye li. Konprann sa m vle di w? Ya. Yo mèt 50 lan, l ap pi bon pou ou. Lwa, wè paske, e paske m konnen m p ap sòti sa k fè yo wè m pa mete kach nen. Bon, ok, ban m poze w yon kesyon. Ki sentòm w ap jwenn sa se lè w ap jwenn? Bèl kesyon. Wè sentòm m ap genyen an? Ou ka gen tous. Wi. Epi tou, w ap mal respire. Ou konprann? W ap mal respire. Sa vle di, m garanti w, depi w santi sentòm sa yo, kanmenm, ou te mèt al fè doktè pase w tès. Ou konprann sa m vle di w? Nou t ap pale de sa menn. Yo, fòk ou toujou kenbe prensip la menn, ou konprann? Yon mèt 50 lan li toujou bon. Paske, imedyatman ou kenbe l, l ap bon mwen, ou konprann? Mesye, kòman nou ye? Anfòm, wi. Nou anfòm, mesye? Wi, wi. Ah, m tande n ap pale yon bon pawòl la, donk n ap bay de konsèy pou maladi kowona k ap fè dega nan mond lan. Ok. S on bagay m ap pase, mwen s on bon samariten, m ap pase kay an kay, epi pou m ede moun ki pa kapab, moun ki pa ka sòti al chèche lavi. Ok, kòm w ap pale de kowonaviris la, donk m gen, m ap mache kay an kay, m gen yon kòb pou m te bay la, donk m pa konnen si w an mezi pou pran kòb la, paske kòb la, ou pa konn si m pa gen kowona. Donk si m gen kowona, m panse ke ou gen dwa pa ka pran. Malerezman mesye, m pa konnen si m pa genyen l. Men m gen kòb sa a, m ap mache bay kay an kay, donk m te vle bay pati, ban nou patisipasyon pa m. M pa konnen kòman w ap fè pran kòb sa a nan men m. Men se pou nou kapab patisipe, se kay an kay m ap mache bay kòb la. Sa w ap plen mizò la. Jan m grangou la, m pa pran kòb sa. M pa pran l. Ok. Antouka, m ap pran l kanmenm wi. Fò fè rapid paske gen lòt kote m pral pase toujou, epi se kay an kay m ap pase. Dakò? Fòk ou toujou respekte prensip la, ou konprann? Ya, se pa gen pwoblèm non. Se pa bon non. Se pa bon, se pa bon. Ah, w ap fè men m kase, men m pa plonje w kòb la mon zanmi. Talè, talè! Dakò? Ou sove m. 4 jou m pa manje. Baz, m di w pa plen non. Ok. Oh, oh, m konnen m mache ak gan. Oh, pa fè gwo erè sa, hein. M konnen m mache ak gan. Oh, oh. Oh, sanble w ap panse, piti. Wi, oblije. W ap pran prekosyon pou maladi a vre? Wi, oblije, wi. Ok, ok, ok. Ah. Yeah, pa gen pwoblèm non. Epi pataje, mwen m ap pase kay an kay. Ok, kenbe konsa, piti. Ok, ok, ok. Dakò, dakò, on lòt lè. Ale. Dakò. Kè, gad on kòb! M pa konn konbyen kòb li ye non. Gad jan w nèf. Yon modèl li ye, bagay la 50-50 li ye, ou konprann? Wi, patwon sòti la pou nou demen. Bon m gad si yo bon. Ou konnen nan nèf sa konn gen fake nan yo bòs. Bon m gad si yo bon baz. Men sa li menm li pa gen gan. Sa gen. Mwen ou konnen ayisyen. Wè, wè kòb sa? Ladan pou m di w yo. Ayisyen men monchè, m pa pè bagay sa. Wè kòb sa? Wè san m nwa baz, san nwa. Bagay sa ou pa janm. Baz ou pa pè viris la. Menm kolera m pa t genyen baz. Alò pou sa m nan de kowona. Men non. Kòman ou pa vle touche afè mete l la baz. La pi bon. Kontwole l la. Kòmanse fè mòl wi. Men kontwole l. Sa fèt sot nan bank, sa genlè nan pòch li te ban m ba ou pito.